Se toujou yon plezi pou m ansanm avèk nou. Kòman nou ye? Nou pral pale de Copa America e de Koup d'Europe brezilyè ki fè yon bèl viktwa. Ekip brezilyèn nan ki bat seleksyon paragweyèn nan 4 gòl a 1, men sitou avèk yon gran Vinicius Junior. Se vre ke se Vini ki te vedèt lan yè swa. Bon, pa gen pwoblèm paske misye se meyè jwè brezilyen an aktivite pandan ke Neymar li blese. An ta di Neymar se meyè jwè seleksyon an de 2010 a jodi an. Men meyè jwè brezilyen an aktivite se Vinicius Junior. Brezil te pwosede a kèlke chanjman e chanjman sa yo pèmèt aske Vinicius Junior li te nan pol. Olye de Arana ki te a goch la nan premye match lan se Wendell, yon lateral ki pi ofansif, yon lateral ki pèmèt aske Vinicius Junior kapab deplase al nan aks lan, e lè Vinicius Junior pase nan aks lan, li dekwoche, li bon, li chanje pozisyon, sa fè ke Wendell li menm li okipe espas lan, e lè Vinicius Junior gen balon an agoch la tou, misye ki vini pou ke l kapab vin epole Vinicius Junior, paske lè yon jwè gen balon an, epi li genyen koyekipye l ki tou prè l, e ki disponib pou mande l balon, sa pèmèt aske jwè foutbòl sa, li gen plis opsyon pou l pase balon an. Epi Raphinha pa t kòmanse, se Wendell, pa Wendell, Savinho ki te kòmanse a dwat lan pou la seleksyon brezilyèn kòm elye dwa. E Savinho ki te fè yon bon rantre, m ka di yon bon debi ak Brezil kòm titilè yè, dayè misye te make dezyèm gòl la. E lòt sa ki enteresan nan ekip brezilyèn sa, se sitou alan 2 milye tèren box to box yo pote a seleksyon brezilyèn nan. Ke se swa João Gomes ki bokou pli defansif e Bruno Guimaraes, mesye sa yo ki bay alan ofansif lan a ekip brezilyèn nan. Vinicius Junior ki te gen randevou a listwa, paske etan meyè jwè brezilyen an aktivite, ebyen Vinicius Junior, misye potko fè gran choz. Yè, se te pi bèl pèfòmans jwè brezilyen an depi l ap pote koulè Brezil, menm si l jwe Kopa Amerika deja, l jwe Koup di Mond, men yè, kont Paragwe an, se te pi bèl match misye jwe. Se yon Vinicius Junior ki te nan meyè nivo l. Si n pran premye gòl lan, se yon balon misye genyen, li drible 2 jwè paragweyen, li pase nan mitan yo, li remèt li a Paqueta e l al plase l nan sifas reparasyon an, Paqueta ki sèvi l, e misye ki make dezyèm, ki make premye gòl lan, se ouvèti skò lan. Menm si Brezil te kapab make premye gòl lan, Paqueta te rate penalti an. Vinicius Junior, se yon gwo pa li fè vè balon dò a, menm si m panse ke Vinicius Junior ap bezwen lòt pi bèl pèfòmans toujou, sitou kont Kolonbi e nan dezyèm tou an. Men, premye double l pou Brezil nan yon match ofisyèl, yon match konpetisyon, sa vle di anpil bagay. E gen moun ki di Vinicius Junior, misye poko gen ase respè nan seleksyon. M panse ke respè sa, se pa bay yo bay li sèlman, men se pran w pran l pa rapò avèk travay ou. Vinicius Junior gen pou l pwouve l toujou an ekip nasyonal du Brésil. Men sa n te wè yè a, se te trè enteresan de la part de Vinicius Junior ki te o randevou. Misye jwe yon trè bon match. Epi genyen kesyon k ap poze. Kesyon an, èske Vinicius Junior pa ta dwe tire penalti nan Brezil? Se yon kesyon a 2 volè. Se yon kesyon kote ke mwen kapab di wi. Konsa, m kapab di non tou. Wi an poukisa? Paske jodi an la, Vinicius Junior se jwè ki bezwen konfyans nan Brezil bokou plis. E se yon jwè ki kandida pou Balon dò. Ebyen, tant li make pwen, tant li make plis gòl, sa ki ap ba l plis bagaj, k ap ba l plis pwen nan Balon dò lan. Ebyen, misye, pou respè ou gen pou li, ebyen, m ta di pou respè ou ta dwe gen pou li, li ta dwe tire penalti an, menm si gen yon lòt moun ki te la, ki te dwe choute l, men pou l kab make pwen, fè yon triple, premye triple nan karyè l, tout sa antre an liy de kont, e misye te kapab mete l. Dayè, premye penalti an, sitou pou mwen menm, misye ta dwe choute l pou kisa? Paske Vinicius Junior, nan match kont ekip Costa Rica a, seleksyonè a retire misye, e paske l estime ke Vinicius Junior pa t nan bon nivo l, li retire misye nan match la. Misye se jwè ki gen presyon sou do l lan. Dayè, talan pou talan, pèfòmans, fòm aktyèl, e depi 2, 3 zan la, se Vinicius Junior ki meyè brezilyen an. Eben, li te rate premye match li pou konfyans, menm se Paqueta ki mèt e sa nan Brezil, penalti, li ta dwe kite l pou Vinicius Junior, pou l mete jwè a an konfyans. Epi, èske Paqueta, li pa konn tire penalti? Wi. Dayè Paqueta se youn nan jwè bay konfyans nan Brezil, misye gen pwoblèm, bagay paryaj, tout sa, sa k ap fè misye pa jwe. Paqueta, aprè Neymar, se te dezyèm tirè penalti anndan ekip brezilyèn nan. Piske se li menm ki te dezyèm, li toujou nan seleksyon an. Dotanplis misye nan seleksyon an avan Vinicius Junior. E lè yo pa konn rele Vinicius Junior, yo konn rele Paqueta. Paqueta pou ansyènte l, e pou respè ke l gen nan seleksyon an, misye se tirè nimewo 1 Brezil. Men se pa t yon pwoblèm pou l te bay Vinicius Junior chote l, e se pa yon move jijman de seleksyonè an. Men aprè pou Brezil, se jan de ekip pou yon jwè pran lidèchip, pou yon jwè jwenn respè ke l bezwen an, pou yo ba l mèt ekip, yo travay pou sa. Ebyen Vinicius Junior, rezilta yè an, se sa k kapab fè ke misye li genyen anprent li, li genyen anprent li sou seleksyon brezilyèn nan. Se te yon bèl Brezil ki gen yon tan de rekiperasyon enteresan. Yo al nan pressing yo a tan, rekiperasyon yo nòmal. M panse ke Brezil, lè l jwe kont yon ekip ki vle atake, pa rapò avèk kalite jwè l gen yo ki rapid, k ap al an tranzisyon, se Brezil kapab fè mal ak lòt ekip yo. Epi Savinho, misye jwe yon trè bon match, misye ki li menm gen kapasite sa pou l antre nan aks lan, l konn konbine. E lòt fakilte l genyen, lè Brezil ap atake, lè nimewo 9 lan li dekwoche, li al pozisyone l nan sifas de kapab pran plas pou l pran espas ke nimewo 9 lan lese. Brezil genyen, l ap gen pou jwe kont Kolonbi. M kwè se match sa moun ap plis tann pa rapò avèk fòm Kolonbi ki gentan kalifye pou dezyèm tou, pou kar de final. Kolonbi kraze Kosta Rika 3 a 0, yon ekip Brezil pa t ka bat. Kolonbi tou te gentan bat ekip Paragwe nan 2 gòl a 1, ebyen ap tann Brezil kont la Kolonbi nan twazyèm match lan, e se la Brezil pral detèmine kalifikasyon l. N ap kite Kopa Amerika pou n pale de Koup d'Ewòp. Litali sot elimine la, ekip italyèn nan kont la Swis. Mwen menm nan analiz m te fè avan match yo, pa rapò avèk fòm la Swis nan premye tou an, m te di bon, la Swis, se vre ke Litali pou sa l reprezante, li favori, men m te wè l te difisil pou Litali bat la Swis. Jodi an, pa gen dout sou sa, Itali ki nan yon kriz. Se vre ke an 2021 Litali te ranpòte Koup d'Ewòp lan, men se yon ekip italyèn ki an karans de talan. Men pa rapò avèk pwoblèm sa yo, dotan plis ke seleksyonè an, Luciano Spalletti, misye apèn pran seleksyon an. Li poko gen 3 mwa nan tèt seleksyon italyèn nan, sa vle di li pa gen tan de preparasyon, e pandan n ap pale de talan, lè w al gade nan gran chanpyona yo, sitou chanpyona italyen an kote italyen li evolye, pa genyen anpil italyen o premye plan. Inter genyen, li genyen ladan Nicolo Barella, bon, se meyè italyen an aktivite. Li gen Bastoni, yon defansè ki toujou nan yon kad pwomès. Apre sa, Calafiori ki pa t la jodi an. Misye te fè Itali mal, prezans li ki pa t la. E se yon defansè ki ede ekip lan nan elaborasyon jwèt lan. Se yon defansè ki pèmèt aske jwèt la ale pi rapid, ki swanye jwèt ekip italyèn nan. Manke Calafiori nan yon ekip, sa vle di anpil bagay. Ebyen Litali ki pèdi 2 0 kont Laswis, Laswis mennen premye mitan an 1 0, nan dezyèm mitan l make dezyèm gòl lan. Men pa rapò a foutbòl Laswis te ofri kont Lalmay, dayè se ekip ki bay Almay plis pwoblèm jiskaprezan nan koup dEwòp lan. E Laswis ki te fè match nul kont Almay 1 1 nan twazyèm dènye jounen an. Yon ekip Swis ki te trè agresiv, ki te met anpil entansite e ki te koupe tout koneksyon ki genyen e jwè alman yo, Musiala, dayè Musiala sot nan match lan. Men m panse ke Laswis sa a ki ap genyen pou l tann venkè match Angletè Slovaki an, se yon ekip ki merite kalifye pou dezyèm tou an, pou pwochen tou yo. Laswis pral jwe kar de final, l ap tann venkè Angletè kont la seleksyon Slovak. N ap kite la Swis, Itali, la Swis kalifye l bat 2 0, li pral jwe kar de final. Sezon dènyè, ankò 2021, la Swis te kalifye pou kar de final, se Lespay ki te elimine l nan seyans de tir o bi, lè l te fin elimine la Frans, n ap pale de la Swis. N ap kite la Swis Itali pou n pale de Lalmay. Lalmay jodi an ki t ap jwe kont la seleksyon danwaz. Mwen wè gen chanjman ki fèt nan ekip lan, e se nòmal. Te genyen deba sa yo ki t ap fèt, èske ap gen chanjman nan Almay, si ap gen chanjman, kòman sa ap ye? Ebyen, match Laswis lan, li poze kesyon. Li fè Nagelsmann rewè plan de jeu l. Li toujou kenbe 4 2 3 1 an, men jodi an, se Nico Schlotterbeck ki te kòmanse nan defans lan okote de Rudiger. A goch, se te Roum ki rantre, sa fè dezyèm chanjman ki gen anndan ekip almand lan. A dwat lan, Joshua Kimmich, Neuer se gadyen an, pa gen dout sou li. Mitan teren an, Toni Kroos e Robert Andrich. Devan an, te gen Leroy Sané ki pran plas Florian Wirtz. Epi nan do, Gundogan te nan do Havertz, Musiala te a goch, li ki gen bokou plis libète pou jwenn aksè gen, paske li ap sòti a goch sou pye dwat pou l antre e anndan, se te trè enteresan. Ebyen Nagelsmann, misye di l ap jwe yon konpetisyon. Se vre li te gen nan tèt li, te gen yon plan, li gen yon ansanm de jwè li te chwazi kòm titilè, men match Laswis lan, misye wè li fè 2 chanjman, Nico Schlotterbeck ki te rantre nan plas Jonathan Tah, Tah ki gen yon lantè, e Tah ki plis kapab ede ekip lan sòti bal lan, ti pas, li, men misye pa gen elegans Nico Schlotterbeck. Dayè nan Almay, sa n ap gade an la. Nico Schlotterbeck se dezyèm jwè foutbòl, dezyèm alman ki kapab ede seleksyon almand lan nan long pas yo. Ebyen, Schlotterbeck tou nan makaj yo, misye trè, trè, trè seren. E se yon jwè ki gon bon plasman. Ebyen, se Nico Schlotterbeck ki pral make, fè pas dezyèm gòl la. Men, se yon match ki te trè sere. E nan chanjman ki fèt yo, a leksepsyon de Sané a ki pa vrèman rantre nan match lan. Men ekip almand lan, li te jwe byen. Dayè, se yon match ki te trè taktik. Kote ke match lan te, wè jwè yo te trè timid. Piske Dànmak se youn nan seleksyon ki genyen yon bòn òganizasyon. Dànmak li gen kapasite pou l fè balon an sikile. Men fas a yon ekip danwaz ki kapab al an kont tou, se vre ke pi gwo pwoblèm Dànmak se pwoblèm pou jwè make gòl yo. Se te gwo pwoblèm ekip danwaz la. Ebyen, Almay pral ouvri skò lan sou yon penalti trè litije. Wi, l penal paske balon frape nan men danwa a, men avan Dànmak te ouvri skò lan, te gen pozisyon avanse sou gòl Vestergaard la. Ebyen, se menm Vestergaard sa ki pral balon frape nan men l, penalti. Kai Havertz ki make gòl la sou penalti. M panse ke Kai Havertz se youn nan jwè ki kapab arive yon moman, bon, si y ap fè chanjman, li kapab pami premye chwa yo paske Kai Havertz rate denòm okazyon. Misye make sou penalti, sa fè dezyèm gòl li, men dan le jeu, misye manke aksyon yo. Jodi an, si Havertz t ap fè gòl, omwen li t ap fè 2 lòt gòl aprè penalti an ke l rate. Mwen te apresye konpòteman, ankò reyaksyon seleksyonè alman an ki se antrenè, ap pale de Nagelsmann. Titilarizasyon Schlotterbeck lan, li pote pou Lalmay, dayè se misye ki pral fè pas dezyèm gòl la, yon long pas, anviwon nenpòt 50 mèt, paske se nan po mat teren lan li gen balon an, li fè pas lan pou Jamal Musiala ki pase agoch lan. Men se jan de jwè ki gen vizyon pandan k ap jwe nan defans lan. E se pa yon bagay misye fè pou la premyè fwa, se yon abitid pou Schlotterbeck, nou te wè l kont Real Madrid, nou te wè l kont Paris Saint-Germain, ebyen jwè foutbòl sa a, m pa kwè ke dòt moun ap ka kenbe l. Schlotterbeck ki malgre defans yo t ap make, t ap fè pressing nan sou li, li genyen elegans, li gen ezans pou l fè pas lan pou Jamal Musiala. Lalmay kalifye pou kar de final, l ap gen pou l jwe kont venkè Espay Jòji. M panse ke Lalmay jodi an la, li respekte tèt li, yon ekip ki an nèt pwogresyon, ki an plèn rekonstriksyon, li kalifye pou kar de final. Lalmay k ap vanse, e n ap tann Lalmay an kar de final. M te kontan ansanm avèk nou, abòne a paj Aydens e Spòtografi, lage emisyon tout kote.